M ap di nou yon bagay. Depi non w rive nan lajistis, li rete jiskaske w mouri. Gen anpil moun la ki ka la pa erè. Men gen anpil moun la tou se paske yo fè de bagay grav ki fè yo la. E gen lè ki gen malen plezi lòske yo te komèt yon enfraksyon, yo pa gentan jije, yo kite prizon an, yo ale, yo rekòmanse. Pa bliye ke non an nou li la. Non nou ekri la deja. Jodi a n ap pral deyò. Sonje tan nou te pase la. M konnen li pa te dou pou nou. Donk se pou nou sonje ke lòske w vini la, w pral viv yon vi difisil. Dezyèm bagay, ka gen kèk moun ki te la, se yon moun ki fè ke i la. Pa al fè vanjans. Pa al vanje, pa al annuiye pyès moun ki te fè ke nou menm nou la jodi a. Lòske nou retounen, se sèten ke y ap gade nou ankò la. M swete nou tout ki la, ke nou fè yon rekil. Nou sonje kòman nou te ye avan nou te vin la e kòman nou ye kounye a la. Gen moun la, lavi a yo ap pral chanje. Men il fo ke l chanje nan yon bòn direksyon. Fò l chanje nan yon bòn direksyon, an se sans ke tout sa ke nou te fè ki te mal yo, nou bliye yo. E kòm nou wè la, se Office de la Protection du Citoyen. Donk, se enstitisyon nasyonal de dwa imen ki la pou defann moun kont abi de ladministrasyon piblik. Nou konnen l deja, pa vre? Donk, jodi a, nou remèsye gouvèneman an e nou remèsye komisè di gouvèneman an ki ap kolabore pou ke jodi a la nou menm nou kab benefisye de gras sa a ke gouvènman an ap ba nou. Mwen panse ke komisè di gouvèneman an li menm li di tout sa l ta gen pou l di nou deja, li pwodige nou kantite konsèy li ta sipoze pwodige nou. Donk nou pral antre lakay nou. Donk mwen m pa ta renmen wè je sa yo nan prizon ankò. Non? Nou ap tounen non, se pa vre? Donk Office de la Protection du Citoyen ki la pou travay pou nou kont abi ki ap fè nou. Donk la jodi a pou asiste nou ki ap soti nan prizon an la ki pral antre lakay nou. Donk mwen swete nou bòn chans, nou pral antre jwenn fanmi nou e m pa swete rewè nou la ankò. Ok? Bon, apremidi a, apati etid dosye, nou libere 42. Men nou espere ke n ap pral kontinye paske nou gen lòt dosye, nou se 106 ke nou te gen nan men nou. N ap pral kontinye trete dosye pou wè si gen moun ki ka benefisye gras ke gouvènman an bay a tout moun ki te nan prizon depi yon bon ti tan e ki pa t gentan jije pou ke moun sa yo rantre lakay yo akoz de kowona. 52 plis 13? Bon, te gen 13 moun efektivman ki te libere, moun sa yo se de moun ki te deja kondane, men kondane apati de enfraksyon lejè e ke moun sa yo benefisye, e sitou tou te gen de adilt e moun ki pa santi yo byen, ki te malad, donk nou te ba moun sa yo posibilite pou yo rantre lakay yo. Moun sa yo se moun ki te nan detansyon? Wi, tout moun sa yo se de moun ki te nan detansyon prevantiv pwolonje. Gen moun la ki la depi 2015, 2016, 2017 a 2018. Gen moun ki te la sèlman apati de yon depo. Nou estime ke moun sa yo ka benefisye gras a ke gouvènman an fè. Yo te jwenn dosye pou tout? E pa tout. Nan yo pa twouve dosye. Se sèlman nan DAPP la yo ye la. Ou konnen, DAPP la pa sifi pou di yon moun pa gen dosye. W al nan grèf pakè a, lè moun yo nan grèf pakè a, gen anpil nan yo ke m pa twouve dosye pou yo. Dakò, mèsi. Mèsi.